ta renmen gen w kòm zanmi pou nou ka toujou pale, dyaloge, epi pou mwen koute konsèy ou. M pa konnen si sa ap deranje w. Enben, pa gen pwoblèm non, m toujou la. Mwen tou reponn non. Ok, mèsi papa. M ap kite yon mesaj pou ou epi n a kontinye, pa bon? Dakò, cheri. Dakò. Ok, mèsi. Lari yo kounya la, yo gade sa yo fè kare tèt yo. Li plen mèlèt nan yo wi. E bò la m te soti. Kounya li ka se lougawou yo ye la wi. Yo abiye. Kounya genlè la sanble yon semityè wi. M wè li sanble yon pòt semityè wi. Li plen bagay atè a la wi. M pa moun ki konn nan bagay non. Oh, pa ti tan sa. M ap rele w ras, m ap rele w, ok? Mwen zanmi m nan pral fè ti pale ak ti pale. Sa k gen la baz? Nou poze wi frè. Sa fè lontan wi. Genlè w t ap pale nan telefòn. Ah wi, m t ap pale avèk yon zanmi m. Non, non pa deranje monchè. Vin, vin bò isit. M te byen gen bezwen w. Ou konnen avanyè lè m ap pale nan telefòn ansanm avè w la, gen de kèk bagay m pa t ka fin esplike w. E Zobrino se zanmi w, pa vre? Wi, misye anpil kanmenm. E bon zanmi? Bon zanmi. E misye konsa se yon nèg m te pran l pou yon bon zanmi, zanmi konfyans mwen. Men misye trayi m. Monchè, pou nou rive pi lwen, e m ap ba w bagay la pi rapid paske m pa konn si w apresye lè n ap pale nan telefòn. Zobrino fè m yon bagay, monchè, m gen sèlman 40 mil sou nan men m. Men se yon kòb m te bezwen. M pa bezwen fin esplike w pi lwen ke. Zobrino vini mete kòb la anba yon laptop ki andedan. Se mwen avèk Zobrino k andedan kay la. Kounye a pandan m vini m antre andan kay la, m di Zobrino chita la, m ap pale ak Zobrino. Epi annapre, li di m vin frape sou kòb la, foure men m anba laptop la pou m pran kòb la. M pa jwenn anyen. Pandan m pa jwenn kòb la, m di, a, Zobrino, m te met yon kòb la wi. Ou pa wè l pou mwen? Li pran pòz li sezi pase. Depi lè misye sezi a, misye vapore a, m gentan wè se misye ki pran kòb la. Kounye a m pale avèk misye, m di èske se yon blòma? Èske se yon prank ke jan moun yo konn ap fè prank sou bagay Facebook, YouTube? Èske se yon bagay konsa l ap fè m? Li di m non, li serye. E jiska no jou, misye pa janm ban m kòb la. Li pa janm di m anyen de li. E m fin pale w. Lage lè son semityè ye wi, yo fin rete nan semityè kounya, yo lwe semityè. Sa e pita granmoun lontan m ye, anyen pa ka rive mwen. Anyen pa ka rive mwen, pa wè se mwen ki fò. Si kalfou pa bay semityè pa rive. M ap antre nan mwen. Se deyò a plen lougawou la wi. Tout jounen yo ap vole la ni kon lajounen. Gad yon kaka are pa Mila fèmen wè deyò yo. Mila! Li pran andedan Zopino la. M te di w piga Zopino vin lakay la. Si w pa vle Zopino se pou al nan raje nan pitimi yo ansanm a Zopino. M te di w bagay ap di wouch wouch anndan wi. Genlè Mila ap pati san mwen la wi. Zopino ap bay enfeksyon andedan. Enfeksyon Zopino ap bay. Pou m fin byen di w, Zobrino pran kòb la. Lè m ap pale ansanm avè l, li fache pase m. Sa vle di mwen menm ki mèt kòb la, m pa t dwe fache, m pa t dwe pale avè l konsa. Li menm, li gen plis otorite sou mwen, sou kòb mwen an. Èske w wè nèg konsa, m ka ret nan kay avè l? E se nou de k nan kay la? Se te pa mwen ki pran l, se ou menm ki pran l. Monchè, epi sa k fè m di wi, m se bon patnè l, se bon zanmi l, m di fò m rele w nan telefòn m esplike w sa. Epi pandan w prese tou, m pa t gentan fin pale, pou fò m jwenn avè w pou m pale, men pandan w ap pase la, m di, m ap pale avè w kanmenm pou m esplike w sa. Monchè, sa w di m yo, m tande tout sa w di m yo. Pa bliye, m byen avè w parapò a Sobrino. M kapab di misye se frè m, se rete nou pa rete menm kote. Petèt menm lè w ap viv menm kote avè Sobrino nan menm kay. Sa ka rive, Sobrino gen kèk ti zanmi k ap rantre soti, paske ou menm w al travay, ou pa ret nan kay la. Epi m pa chita. Bon, ou pa chita. Petèt, m pa, yo toujou di w pa diskite pou moun non, men sa, m konn misye. M konn Sobrino. Sobrino ka gen kèk zanmi l ki vin nan kay la, ki kapab wè kòb la kèlkonk kote w mete l. Non, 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 pa gen zanmi. Pa gen zanmi k vin nan kay la. Non, men ou pa chita. M pa ba Sobrino dwa ni pou zanmi antre nan kay la. Pa gen zanmi k antre nan kay la. Non, fò w konnen ke nan lavi pa gen moun ki pa gen yon moun ki byen avè l kanmenm. Yon moun gen dwa rann yon vizit, ou konprann. E pa diskite m ap diskite pou li non. Non. Men sa m konnen, tout sa l ka fè. Ti Blan, w ap mal pase. Ou gentan demoutre m ke la, ou kanpe nan menm chemen ak Zobrino, e pa vre? Se pa nan menm chemen. Verite a se konsa l ye. Dayè m pa ka di l vòlè. Ou renmen sèvis la kanmenm? Mèsi. Wi cheri, bon, jan m te di w la ou konnen m te konn ap pale, pafwa ke m pa te janm pale kiyès mwen ye. Ou wè kote m mennen w la, se biznis la se biznis pa m, se yon salon li ye, tou yo fè cheve ladan l. Se la lè m avè zanmi m yo, nou pran ti plezi, bagay, nou distrè nou. Se konsa m mennen w la, m pa renmen w ta deranje m. Non, sa pa deranje m non. M sèlman fè w plezi dèske w te envite m, sa m te aksepte vin la. M pa kwè sa deranje m non. Ok, pa deranje w bon. Ban m vin dwat, paske ou konnen, nou te gen yon konvèsasyon deja, m te konn pale ansanm avè w ke di m pou jan m santi, jan m renmen w, men la mwen gen yon fanm konsa nan vi m, e ou vrèman nan sans mwen. M pa panse ke bagay yo fin panse de yo kounya. M panse ou ka ban m yon solisyon de la, paske m vrèman pa ka sipòte ankò non. Pafwa ke lè m ap mache, m ap pale mwen menm sèl, gen moun k ap pase la yo di, ti nèg sa fou. M di, yon fanm k ap domine m konsa wi, li fè m nan eta sa. Yo di, oh! Fanm ki te ka domine w konsa, m di konnen w pa konnen jan m santi m. Men m di w sa deja. M sèlman zanmi w. Men m pa ka nan anyen ansanm avè w paske m gen mari. Mwen gen mari, kisa w vle m fè? Wè sa w panse, ou vle fou, ou gen dwa fou. Paske mwen di w m pa nan bagay konsa. E m pa wè sa k pou fè m twonpe mari m. Mwen alèz lè m ansanm avè l tou. E enfeksyon Zobrino ap bay andedan wi. Genlè menm bwat pòt planch li pa mete non. Wi Zobrino ap fout gòs ou kanmenm. Lè w sòti la m pa gentan pa fè dòlò kanmenm. Zobrino pa menm gen enfeksyon. Lap vini pa jwenn anyen andan. Timoun nan fin mouri vin ansanm ak kòb. Kounya la yo fin pati batay. Li pati la la fè Zobrino bay enfeksyon andedan kay la la. Sa se machin nan sa. Wi kounya la m tande w ap rele wi wi anba Zobrino la kounya w gentan rive la. Mwen menm papi. Wè Zobrino ta baw enfeksyon andedan kay la la mi. Non, m pa te la m te sòti. Wi apèn m pral lakay la wi. Apèn ou pral lakay la la mi la. Wi. Bon alò pa apèn ou sòti lakay la epi ou te gentan vini lakay la. E ki moun tande k tap di papi fè m mal andedan kay la e pa ou menm. Pa gen moun anndan non pòt la fèmen. Sa di w serye? Enben genlè se djab a yo kap rele wouch wouch. Mwen se Zobrino kap baw enfeksyon andedan kay la la. Non papi pa gen moun anndan non pa gen djab anndan non. Ou gen kle nan men w. Pòt la pa fèmen non pòt la rale pòt la. Enben rale non moun te seye li pat bagay anyen. Dayè m pa gen prèv ke li pran l vrèman. E pa paske l se zanmi m, li se yon frè pou mwen, m ap diskite pou li. Paske mwen menm se mwen ki konn tèt mwen. Moun pa diskite pou moun. Ou konprann sa m ap di w la? Men m konnen Sobrino tout sa l ka fè. Se rete m pa rete menm kote ak Sobrino sèlman. W ap byen pale la, ou konn tout sa l ka fè paske misye se yon vòlè li ye vrèman. Non, m pa ka di l vòlè. Se ou avè l se vre k ap viv nan kay la. Men l ka gen yon moun ki vin wè l, moun nan wè kòb lan epi l pran l san ke li menm li pa konn anyen vrèman. Blan, m di w sa deja, m pa gen moun ki vin nan kay la. M pa rantre moun nan kay la e m bay Zobrino lòd moun pa dwe vin nan kay la. Li gon lòt patnè, yo konn gen, yo gen salitasyon, pafwa lè nou jwenn avè l nan wout, li konn bwè kèk ti kleren avèk nou. Men misye, misye pa konn vin lakay mwen. Bon, ou pa konnen paske si Sobrino k ap travay li menm, li nan kay la, li ka gon ti zanmi k vin wè san w pa konnen. Lè m mande kòb la, li ka di m sa. Non, li gen dwa pa di w sa, paske li gen dwa pa vle konnen si gen moun ki vin. W ap mal pase. La w demontre m ke sa Zobrino fè a li byen fèt. Si w ap pale konsa li byen fèt. Sa vle di yon bagay m gen prèv nan men m konsa Ti Blan. Pou di m non w ap tirale pou Zobrino. Daprè mwen ou pa gen prèv non. Non m gen prèv nan men paske e nou de k ap. Non, ou pa gen prèv. Epa w di, non, w ap enève. Epa w di w al travay. W al travay ou pa konnen ou pa ret nan kay la. Se pa vre? Wi m al travay. Bon ou pa ret nan kay la. Li ka gen yon moun ki vin wè w ou pa konnen. Li pa gen, li t ap di m sa paske m te gentan bay lòd. Li gen dwa pa vle w konnen si gen moun ki vin wè l. Blan ou mèt ale. Mwen, mwen pa gen pwoblèm monchè. Ou mèt ale. Wè, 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 ou mèt ale, ou pa bezwen pale. Sobrino se frè m li ye, ou konnen jan bagay la ye konsa m ap di l. E yon jou w a regrèt wi papa.